M pral envite nou pran san nou pou n tande kijan Zenglen t ap jwe. Sa se premye bagay. Lè m pale de kijan Zenglen t ap jwe, la m ap pale de playing djaz la. Depi m pale de playing Zenglen, ou tou gentan wè dirèkteman Maestro Richie. Tande byen wi, pran san w pou koute. Ou pral koute tou kijan Gracia Delva t ap chante. Lè m pale de kijan Gracia Delva t ap chante, ou gentan wè ke se pa t nenpòt chantè nan epòk la. Kounye a, se aprè m fin fè w tande mizik sa a, pou w tande playing djaz la, pou w tande chantè a k ap chante, epi m pral vin fè analiz ke m sot di w m pral fè a la. Maestro Richie avèk Gracia Delva, nèg sa yo inoubliyab, yo, m pral di sa m t ap di a toutalè. Let's go. Gen lajan, pa menm gen enstriman, djaz la pa prezante. Si bagay yo pa klè, se fòt ou pwomotè. Yo di djaz la pa serye, se zen pa pwofesè. Se frè Jean Willy, Amos Mathias. Ekspoze djaz la papa, pa menm gen kontra, piblik la fache, djaz la afekte. Lage siwo sou do. Wa, wa, wa. Jocelyn Ambroise. An nou pataje live la, madam, mesye. Michael Mike, Darius. Sa se Zenglen Live. Le Zenglen de Gracia Delva et de Maestro Richie. Zenglen sa iranplasab. Zenglen sa inoubliyab. Nèg yo fè listwa, nèg yo kite non yo. Yo pa ka fè mye ke yo. W ap koute Cho Gogo a. Tande yon djaz k ap jwe, tande playing yon djaz. Maestro Richie k fè l jwe konsa, men li. W ap koute Cho Gogo a. Pa fè sa. Yes. For election. Pa fè sa. Alò, Didi Analis. Yo trete w de tafyatè. Mezanmi. Lontan, lè w jwe konpa, t'as le plus sale des va-nu-pieds. San yo pa konnen, se nou ki bay lanmou. San. Ok, poko, bon m fon ti kanpe l. M pa prese. M pa prese avèk sa, paske la, se yon bagay high level m ap fè la, aswè a. Ou konprann? E nan Cho Gogo a, mwen deside pou m fè jan de bagay sa yo. M p ap fè yo sèlman pou Richie avèk Gracia, non. M ap vin avèk yon seri de bagay ki te pase deja, ke yon seri de atis te fè, chantè te fè deja, pou m pèmèt jenerasyon sa viv li. Paske se youn nan bagay ke nou manke nan biznis mizik lan ki vin koz ke gon respè ke konsomatè a vin pa gen pou atis lan, paske nan tèt pa l, li panse se an 2022, 2023, 2024, nèg yo kòmanse fè koze. Or, se de nèg ki enskri non yo nan biznis mizik lan, ki fè yon seri de bagay ekstraòdinè. E lè m ap di w sa, pa sèlman Gracia avèk Richie, se tout nèg ou wè ki nan jenerasyon sa a ki make non yo nan yon fason oubyen yon lòt. Donk, m panse ke sa a se yon lòt achiv, se yon lòt wout ke m pral fè nan biznis mizik lan. M panse ke kòm yon animatè ke w fè konfyans, ke w bay yon responsabilite ki pa menm avèk lòt yo, m panse ke, bon, nan jenerasyon pa m nan sitou, paske gon nèg tankou Philippe Saint-Louis, ke m wè nou gen anpil respè pou li, e pa rapò a sa l fè nan medya, men mwen menm, kòm yon animatè, yon jèn, bon, èske m jèn? M gen 17 an deksperyans nan medya. Nòmalman, m pa ta sipoze ap pale m kòm yon jèn animatè, men pa rapò a laj mwen pou sa m gentan akonpli, m panse ke m ka di m jèn toujou. Ou konprann? Paske jenerasyon Philippe Saint-Louis pa jenerasyon m. So, sa vle di jenerasyon pa m nan, mwen gon diferans ke m vle fè ladan l, m panse ke fò m antre la. Mwen oblije retounen e mizik sa, madam, mesye, pou m al di nou ke chanteur d'aujourd'hui, nèg k ap chante nan djaz yo jodi a, tankou nèg k ap chante live yo, èske nou pa konn pran san nou pafwa pou nou fè ti tande ansyèn mizik live sa yo? Pa bliye mizik sa rele BS Production. S on konpozisyon de Maestro Richie. Sa a, se youn nan mizik. ki fè pi gwo siksè nan Zenglen. Ou wè sa se yon mega mega hit. Poukisa? Paske pa gen moun menm nan epòk la ki pa t ap chante mizik sa. Malgre ou wè se yon mizik ki gen anpil lirik, ou wè kòman Gracia chante anpil ladan l. Depi se yon moun ki te nan jenerasyon sa ki t ap tande konpa, menm si l pa fredone l, li pa chante l du début à la fin, l ap gon pati nan mizik sa l ap konnen kanmenm. E sa fè mizik sa ki rele BS Production nan, se menm deriv sa yo k ap pase nan biznis mizik lan ke Maestro Richie te dekri ladan l depi nan Zenglen. Tout dezòd ou wè k ap fèt nan etchenmay, pwomotè, mizisyen, etsetera, se de sa yo t ap pale nan mizik sa a. E se yon sijè pèsòn pa ta ka imajine ke Maestro Richie t ap vini avè l. Poukisa? Paske nan epòk la, se pwomotè yo ki pou te afiche djaz la. Nan epòk la, manadjè a, se li ki pou te fè travay sa a. Kote ke nèg yo adrese yo a manadjè avèk pwomotè k ap mal jere, ki fè yon seri de atis konn ap soufri. Èske w wè sa m ap di w? On sijè konsa, Maestro Richie vini avè l, e ou pa fè yon ide, se te yon mega hit! On mizik ki nan lèv tout moun. Lè sa a, tout chantè, menm chantè ki pa nan jenerasyon Gracia Delva avèk Maestro Richie, yo gon anvi pou yo al nan yon bal Zenglen, pou yo ka chante mizik sa spesyalman. Mwen viv Isnard Douby ki monte sou yon stage, k al chante mizik sa ansanm avèk Gracia Delva, Isnard Douby, regrete memwa. Nan menm live sa, m pral fè w tande King Kino à cette époque, madam, mesye, King Kino, yon gwo vedèt nan konpa. Se pa nèg pou nou gade piti non, King Kino. King Kino t al nan bal sa, li chante e misye byen pase nan bal la, m pral fè nou tande. Mentnan, m ap poze tèt mwen kesyon, èske les paroliers d'aujourd'hui, yo pa pran leson pou y ap koute jan de tèks sa yo? Lè m poze yon kesyon konsa, kounye a la w ap pral di m tou, si w te pran Maestro Richie à la légère ki te fè yon konpozisyon konsa dans les années 1999 pou tonbe nan 2000, pou dat sa, pou mizik sa, chak fwa w ap jwe l li gen menm frechè a, menm chalè a. Pou sijè sa ki gen tout ane sa, jounen jodi a li de miz. Si w te pran Maestro Richie à la légère, kòman w pral wè misye jounen jodi a? Ok, ann al nan Gracia Delva. Madam, mesye, bal sa a m ap jwe la a, se yon bal ki te fèt an 2000. Aujourd'hui, nous sommes 2025. 25 ans aprè, men kijan yon chantè ap chante. Se nou k ka soulaje tristès move moman yo. Yo p ap jwe, yo pa peye, y ap di atis yo mouri pòv. Olye w achte yon CD, ou pito fè 1000 kopi. Ou dwe reyalize ou s on BS Production ki la pou eksplwate, anpeche nou avanse. Bagay yo gen pou l chanje. Ou te mèt kwè m si w vle, lè sa n ap pwogrese. N a remèsye Bondye, wo, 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 wo. Konpozisyon de Maestro Richie. Entèprèt la rele Gracia Delva. Djaz la rele Zenglen. Pran san nou pou nou tande. W ap koute Cho Gogo a. M ap jwe live la konsa. Tande byen wi. Fò nou aprann apresye. Sou direksyon Maestro Richie, men kijan Zenglen t ap jwe. Tande. W ap koute Cho Gogo a. Mwen menm Tonton Bicha m ap di w, mwen menm Tonton Bicha m ap di w grenn bagay. Wè Cho Gogo a, li tandab e l gadab. Alo, kèl afè? Alo, KPS? Alo, Mister Bogos? La m ap site non ekip bon flannè. Flannè ki abiye chè. Flannè ki pa abiye chè tou. Se pa pri rad la, se jan l chita sou ou a. Jan lè w poste avè l la, li fè w byen an. Lè w rive yon kote y ap gade w la, ou kanpe tankou yon pan nan mitan lèzòm. Ou konnen pan an se yon bèl bèt ki gen yon long ke. Ou souke ke w, hii! Hii! Epi w vire do w ale ou kite kè lèzòm grenn. Yes I. W ap koute Cho Gogo a. Sa se BS Production. Bon, mwen menm, m pa pral tann se lè nèg yo mouri pou m ba yo respè. M pa pral tann se lè nèg yo pa la pou m pral vin kriye, pou m pral vin poste ti foto pou m ap sonje. Se pandan nèg yo egziste a menm pou m ba yo respè a. Toutalè a, se sa k fè m te fè yon ti kanpe mizik lan pou m te pale w de Playing Zenglen an 2000. À cette époque, c'était sous la direction du grand maestro Richie. Djaz la t ap jwe, se maestro Richie ki te dèyè l pou l ap jwe konsa, antanke maestro. Mwen te envite w tou pou w tande chantè a, ki se Gracia Delva. Sa te pase an 2000. Paske jounen jodi an, si m di w maestro Richie e Gracia Delva, si w gen 20, 22 zan, 23 zan, ou ka di kiyès sa? Men si pa gen yon animatè tankou m k ap fè yon seri de travay, de rechèch, k ap fè yon tire tounen pou vin a mizik sa, pou fè w viv li, pou fè w viv sa k te pase nan ane presedant sa yo, petèt ou ka pran nèg yo pou nenpòt moun. Lè w wè m pa janm nan manke atis dega, lè w wè m pa janm nan fè kòmantè pou m kraze atis, toutalè a m sot di w sa, se paske m konnen nèg yo fè anpil efò avèk tèt yo, tankou talè a m sot ap pale w de Widler Octavius k ap abiye. E Maestro Richie? E Gracia Delva? Pou dat nèg sa pa abiye, pou dat kòb ap pèdi vi mesye. Nèg sa parèt bèl! Pou yo fè w pale de yo. Dayè nèg yo kwè nan sa. Nèg y ap met bijou, nèg y ap met twal, nèg y ap met pafen, nèg y ap abiye chèlbè. Y ap chante byen, y ap ekri mizik byen. Epi kounye a la, ou kanpe dèyè yon telefòn pou w ap manke nèg sa yo dega. M pa ka dakò sa. Men sa m ta pral di a, madam, mesye. Mwen twouve ke Gracia Delva avèk Maestro Richie anndan Zenglen, nèg yo inoubliyab. E se nèg sa yo ki make moman ki pi fò ke Zenglen janmen konnen an. M pa konn kisa yon nèg pral di, m siyen dèyè sa. Sa se premye pawòl. Dezyèm bagay m pral di ankò pou de nèg sa yo. Mwen konstate, malgre tout efò ke Maestro Brutus fè, tou lè de nèg sa yo, yo iranplasab nan Zenglen. Ou ka vini avèk yon moun, ou ka pran plas la, ou fè afè pa w. Men sipase Gracia Delva nan Zenglen, never! Sa poko janm fèt, m pa konn si l pral fèt, li pa ka fèt. Sipase Maestro Richie nan Zenglen, never! Sa poko janm fèt, m pa konn si l pral fèt. Se sa k fè m konkli mwen menm, Prezidan Gogo kòm animatè, pou m di ke Maestro Richie avèk Gracia Delva au sein de la formation Zenglen, nèg sa yo iranplasab. Sa se yon gwo mo fransè, ban m di l an kreyòl. Poko gen moun ki ranplase nèg sa yo nan Zenglen. Moun nan vini, li fè afè pa l nan nivo l, nan mezi l. Men li pa ranplase de nèg sa yo. M te vle raple nou de sa jodi a. Pou nou pa di m twò egzajere, ban m di ke Maestro Brutus, li gen merit pa l anndan Zenglen. Paske li menm tou l konpoze anpil bèl mizik anndan Zenglen. Li menm tou li chante nan Zenglen. E li menm tou se li ki kenbe djaz la chak fwa djaz la nan difikilte ki fè jous jounen jodi a nou ka pale de Zenglen. San sa, aprè le départ de Gracia Delva, si m repete sa Maestro Richie di, Zenglen se yon djaz ki te sipoze kraze. Men nèg yo te kenbe. Se lè sa yon nèg tankou Reginald Cangé avèk Fou Jean Baptiste pral vini. E sa tou se te yon bèl vèsyon. Ni Reginald ni Frero nèg yo te fè bèl efò yo anndan Zenglen. Men nan nivo yo, pa nan nivo Gracia Delva. Maestro Brutus, li kenbe aprè le départ de Maestro Richie, paske anpil moun te ka panse Zenglen pa t ap ka kontinye san Maestro Richie. Si m sot fè w tande on kalite playing konsa alepòk Maestro Richie te maestro Zenglen, ou te ka reflechi 50 000 fwa pou di ke Èske Zenglen te ka kontinye egziste san Maestro Richie? Mwen menm, m panse se yon bagay ki te enposib. Lè Maestro Richie anonse ke l pral kite Zenglen, mwen m panse Zenglen ap tou kraze. Zenglen pa kraze, poukisa? Paske te gen yon Brutus Derissaint ki di djaz la p ap kraze. Ou wè, pou sela, m ba l anpil respè. Men, poukisa aprè le départ de Maestro Richie, Zenglen pa ka gon playing ki menm rapwoche playing sa a? Poukisa aprè le départ de Maestro Richie, Zenglen pa gon pwodiksyon ki mieux pa rapò a sa Maestro Richie te konn fè yo? Sa se kesyon m ap poze wi. Poukisa aprè Maestro Richie, Zenglen toujou gen tout kriz sa yo l ap genyen an la a? Pandansetan, gon seri de moun ki nan lari a, yo kouri tout bri pou di ke Maestro Richie pa ka dis, li pa ka dat, jis pou yo abese l. Tandike egzanp yo la a. M ap pral ba w yon bagay ankò. Al koute vèsyon Zenglen Reginald Cangé Frero Jean Baptiste la. Se dezyèm pi bon vèsyon ki gen nan Zenglen. Aprè vèsyon Gracia Delva a, dezyèm pi bon vèsyon ki gen nan Zenglen se vèsyon Reginald Cangé avèk Frero Jean Baptiste la. Ankò, madam, mesye, sous la direction de Maestro Richie. M pa pral di yon bagay la ki ka fè gen ti jalouzi, men si w vle, w ap dakò avè m. Swiv Reginald Cangé avèk Frero pou w wè. Sou direksyon Maestro Richie, k ap chante nan stidyo, sou direksyon Maestro Richie, k ap chante an live. Fè yon konparezon pou nou wè lontan avèk konnya epi n ap wè diferans lan. Te gen plis prensip, te gen plis disiplin. Poukisa? Paske maestro sa a te fè plis egzijans. Yo te ka konsidere l kòm defo, yo te ka wè misye pa bon. Men lè yon moun di avè w, li strik avè w konsa, se pou byennèt sa w ap fè a. Ou gen dwa pa wè l an 2000, ou gen dwa pa wè l an 2004, an 2005, an 2006, an 2007. Men an 2025, lè m pran yon live ou m ap jwe, lè yo tande w k ap chante, sa yo te ba w chante a. Lè yo tande w k ap chante anndan djaz la, w ap di kèt, apa Maestro Richie te gen rezon, apa se pa defo misye te genyen. Paske le pli souvan lè moun nan dwat, yo tou di l pa bon, l s on vye moun. Paske moun kòmsi ki gen prensip la, li pa bon moun devan zye lèzòm. E poutan se li k pi bon moun. Brèf, an nou pa voye twòp flè pou Maestro Richie, men sa se verite nou te vle bay. Mentnan, gon kesyon m pral poze, madam, mesye. Gen Frero Jean Baptiste, mwen wè ki de retour avec la formation Zenglen. Tande byen wi, sa m pral di a la li ekstrèmeman enpòtan. Ban m pran yon ti poz, aprè sa m ap tounen. Talè. Ok, madam, mesye, ann fè yon ti analiz sou Frero Jean Baptiste. Frero Jean Baptiste est de retour avec la formation Zenglen. Mwen wè bagay la kòmanse fè ti pale anpil. Mwen menm Prezidan Gogo, m menm poste yon videyo kote lè repetisyon a djaz la. Mwen menm te pale de sa. Men kounye a la, la grande question qu'il faut se poser. Èske Frero Jean Baptiste ka pote yon chanjman nan Zenglen? An nou reponn. Men kisa m wè Frero Jean Baptiste ka pote pou Zenglen? E se sa sèlman mwen wè ke l ka pote. Frero Jean Baptiste kòm yon chanteur d'expérience nan moman sa a wi, misye ka pote matirite devan djaz la. Tande byen wi, m ap reprann sa m ap di w. Frero Jean Baptiste, men sa m wè. M pa konn si gon lòt bagay ke misye ap pote, si gon mirak ki pral fè. Men mwen menm pèsonèlman, je vais vous dire quelque chose. Sa Frero ap pote a, si l jwenn libète li, li ka pote sa, matirite. Yon Frero Jean Baptiste ka pral pran yon seri de mizik, menm mizik sa, misye ka rechante li, yon seri de mizik a siksè de Zenglen. Men lè misye ap chante yo, l ap chante yo avèk matirite, paske misye se yon abitye. Se sa Frero ap pote. Kounye a, si w poze m kesyon, èske yo pral fè yon albòm avèk Frero? Albòm nan ap chaje hit. Si m al pran statistik yo, si m al pran eksperyans Frero anndan Zenglen, si m al kontwole konbyen hit Frero Jean Baptiste fè anndan Zenglen, si m al jije Frero nan sa yo, m ap di w ke m pa kwè nan yon albòm Frero Jean Baptiste ka pote anpil hit pou Zenglen. Kounye a la, si w di m kisa l ka pote pou sou yon albòm ankò pou Zenglen, m ap di w, mizik ki gen rapò avèk konpa dirèk yo, w ap pral tande yon chantè k ap chante yo avèk matirite. Dayè, dènyè fwa ke Frero te nan Zenglen, lè misye ap kite Zenglen, m kwè l te chante 2 mizik konpa dirèk sou albòm sa, se te wach manman fann moun. Men si se te pou hit, Frero pa chante twòp hit nan Zenglen. Si Frero chante hit nan Zenglen, nou ka konte l sou dwat. Èske w wè sa m ap di w? Frero se te yon bon chantè, yon nèg ki konn chante konpa dirèk, yon nèg ki fè Zenglen byen, yon nèg ki te jere pati Gracia a nan sans pa l. Men si se te pou hit, se pa Frero ki te fè yo nan epòk la. Nèg ki te fè hit yo, se te Reginald Cangé. Moun yo kontan anpil paske Frero vin nan Zenglen. Mwen menm tou, m kontan. Men poukisa m kontan? Mwen jis kontan paske Frero Jean Baptiste ap pote matirite nan Zenglen. Misye pral chante yon seri de mizik anndan Zenglen, yon chantè d'eksperyans k ap chante yo. Osi senp ke sa. Pa kwè Frero ap pote anpil pase sa pou Zenglen. Sa ka fèt wi, ka gon mirak, misye ka chanje, misye fè yon bagay, epi lè w gade boum li gòl. Men si nou jije misye pa rapò a sa l chante nan Zenglen deja, si nou jije misye pa rapò a plizyè eksperyans ke l fè avèk Zenglen, ale l retounen, ale l retounen, Frero Jean Baptiste, se pa janm li menm ki toujou pote chanjman an nan pwodiksyon an. Men si m al nan Reginald Cangé, lè Reginald Cangé tounen nan Zenglen an, bandi chantè a tounen, epi misye tou fè ladiferans. Misye chante Rezilta, misye chante Promise, Dance in the Dark. Èske w konprann sa m ap di w la la a? Se sa yo Reginald Cangé, misye pote otomatikman ke misye vini, misye tou pote hit nan djaz la. Men tandike retou Frero yo, ou toujou santi gon bon chantè avèk eksperyans ki konn sa l ap fè devan djaz la, men Frero Jean Baptiste pa pote hit vre pou Zenglen. Est-ce que vous comprenez ce que je suis en train de vous dire, madame, monsieur? Paske m konnen nou toujou gen dimal pou pale. Mwen, lè m on ti jan dirèk nan analiz yo, nou p ap konprann tou non. N a pral di, kèt, poukisa Gogo di sa, bagay Gogo te. Men se analiz. E lè m ap fè analiz yo, m fè yo selon les faits, sa m vécu. Èske sa se pa twazyèm fwa ke Frero tounen nan Zenglen la oubyen plis ke 3 fwa? M pa konnen, di m kantite a. Nan tout vini sa yo ke Frero Jean Baptiste vini an, li chante nan Zenglen, si m di w fè yon lis de 3 hit ke l chante, ou p ap ka jwenn li. Men pa kont, misye se yon ekselan chantè, misye se yon nèg ke yo renmen nan Zenglen, sitou eksperyans ke misye te fè ansanm avèk Reginald Cangé a, se te yon bagay tèt chaje. Men malerezman, hit Zenglen yo nan epòk ke Frero Jean Baptiste avèk Reginald te la a, se Reginald wi ki te plis chante yo. M pa vle di sa pou m fwase Frero Jean Baptiste non, paske sa pa nan tanperaman nou. Men sa se de la vérité. Mentnan, kisa m ta swete? Mwen ta swete ke Frero Jean Baptiste, fwa sa, li fè la diferans. Paske on ne peut pas être trop pessimiste sur le retour de Frero Jean Baptiste au sein de la formation Zenglen. Tan yo chanje. Èske misye pa gon albòm ki disponib la, ki gon seri de bèl mizik sou li? Pa bliye Frero tou. Misye fè albòm solo, youn ou plizyè albòm solo. Se yon nèg ki konn konpoze mizik, ki konn chante. Misye se yon bon chantè vre. Sof ke misye pa gen chans pou l fè hit. Si misye chante hit, yo pa anpil. Nou gen dwa pa dakò sa m ap di a. Nou gen dwa pa vle tande sa, men se yon verite. Men sa m ap di Frero, si w retounen avèk djaz la, brother, sa se youn nan gwo defi ke w gen sou do w pou w fè ladiferans. Si w gen mizik ke w pral chante nan stidyo, omwen pou pou fè yon retou fenomenal, jan Reginald Cangé te fè l lè l te chante albòm Rezilta, premye albòm Rezilta a. Rezilta, boum, gòl! Promise, boum, gòl! M ta renmen w fè yon bagay konsa, paske opinyon piblik lan gentan dakò, fanatik Zenglen gentan dakò. Si se te sou Easy Mike, yo gentan dakò deja, brother. Si se te sou Easy Mike, yo gentan dakò deja. So, paske Easy Mike la li menm, se pa yon bon chantè misye pa ye non. Men sòti ke misye t ap fè yo, ki chaje deriv ladan yo, vin soulve kolè pèp la dèyè misye. Men misye pa yon chantè ki movè pase sa. Men compte tenu de type de chanteur ke Freo Jean Baptiste ye a, compte tenu de maturite avèk eksperyans ke m di w misye genyen an, compte tenu de kantite d'album solo ke misye fè deja, puisque misye pa sèlman yon chanteur, se yon konpozitè, compte tenu de pasaj misye nan Zenglen avèk Reginald Cangé ki pèmèt ke l gon fan base tou, ki deja ap tann li, w ap wè jan y ap sipòte l, enben misye gon defi sou do l kounye a la. Fòk Freo Jean Baptiste fè de retou sa a, fwa sa a nan Zenglen, se yon retou ki fenomenal. Fòk non sèlman misye pral byen delivre an live, men tou, si Maestro Brutus pral ba l chante yon albòm, fòk li fè ladiferans sou albòm sa a. Omwen fò nou ta jwenn yon 2, yon 3 hit ladan l.